Hello mes amours, se Rose Cuisine ki rantre lakay nou, map salye nou tout. Ti videyo m pote pou nou la, se kijan ou ka prepare yon ji vè. Ji vè lan ki pèmèt ou brile fat, ou boule fat, ou boule grès. Se yon ji natirèl ki trè trè bon, ki trè efikas pou nou kapab itilize pou nou pèdi pwa. Men engredyan ki nan ji an, nou gen epina ki nan ji an, nou gen kiwi ki nan ji an, nou genyen pòm vè lan. Pòm vè a, tout moun konnen ki trè trè efikas. Nou gen grapes ki nan ji an, ki trè bon. Nou gen jenjanm, tout moun konnen jenjanm, kiyès, kisa jenjanm fè. Nou gen konkonb ki ladan tou. Se tout engredyan sa yo ki fè pati de ji a. Nou ka gade yo la ansanm. Me yo, me kiwi, nou gen epina, nou gen pòm vè lan, jenjanm, konkonb, grapes, jan m te di nou an. Se tout sa yo ki fè pati de ji ke nou pral prepare pou pèdi pwa a. Kounye a la, lè nou fin gade ansanm, an nou gade, m pral lave yo. N ap lave yo byen lave. Lave, tout sa n ap fè se byen lave yo avan nou sèvi ak yo. Kounye a nou pral koupe yo. Kounye a nou deja wè nou fin koupe yo la. Kounye a nou pral mete yo nan blenndè. Aprè nou fin koupe yo, nou pral mete yo nan blenndè. An nou gade ansanm kote ke mwen ploge blenndè m, tout afè m deja nan blenndè. An nou gade ansanm. Kounye a tout bagay fin ap woule. Tout bagay fin nan blenndè ap woule. N ap gade blenndè m la k ap mache, k ap byen mache. Make sure yo byen blende, tout fwi yo byen blende. Se konsa nou ka wè blenndè ap mache. Blenndè ap mache. N ap bezwen yon ti blenndè, tout moun, nenpòt blenndè, nenpòt blenndè, pa bezwen yon espesyal blenndè, nenpòt blenndè ke nou genyen, nou kapab itilize. Nou ka wè m gen yon ti blenndè Ninja la, ti Ninja sa ki trè trè bon, ki blende fwi yo byen. Kounye a nou wè m deja vide y, epi lè w fini pa bliye, m pa t met sitwon an nan antre a, men ou ajoute yon grenn sitwon jòn, sitwon jòn ki trè bon, ou ajoute ji sitwon jòn nan nan ji vè lan. Se sa ke nou wè m fè la. Aprè sa, kounye a la, ji a deja pare pou bwè, men ji a, vwala, men li. Sa nou kapab bwè li 2 fwa pa jou, epi se konsa ke l ap ede nou pèdi pwa, ap ede nou pèdi grès nan lestomak nou, sitou pou karantèn, pou kowona k genyen an, sa ap ede nou pèdi pwa trè byen. Pa bliye si nou te renmen ti videyo sa, banm yon like please, banm yon share, pa bliye subscribe, abòne avèk chanèl Rose Cuisine nan pou nou kapab premye moun ki wè lè m lage ti videyo pou nou. Thumbs up guys, I love you guys so much, m renmen nou anpil. Mwah!